Sa ka fèt Doctor Dot nan kay la, nou tounen. Se yon tranzaksyon fè de PayPal, ou konnen gen plizyè sèvis nou bay. Se yon tranzaksyon fè de PayPal a, de MonCash a PayPal. Ok, so moun ki gen PayPal ki Ayiti yo, so nou konnen nou toujou ap ban nou sèvis. So, moun sa te bezwen mete 10 dola PayPal. 10 dola PayPal la, ou konnen lè n ap voye kòb sou PayPal, PayPal toujou pran frè. So, 10 dola PayPal la te koute misye 5 dola frè, ou konprann? Kounya, se 5 dola, kòman nou kalkile l? Se 10 dola plis 5 dola frè. Ok, 10 dola misye bezwen pou 5 dola frè, ki bay 15 dola, misye pa 145 goud. Misye pa 1.08 ki se pousantaj la ki ba 2349 goud. Ok, pou l ka jwenn 10 dola PayPal la. Paske lè ou ban nou 15 dola, 5 dola pa ret nan men nou, fò nou peye PayPal, ou konprann? Pou nou voye kòb la pou ou, fò nou peye PayPal. E m pa menm kwè menm ke nou fè benefis sou sa. Anpil benefis, like, tankou pou nou kenbe biznis lan mache, kenbe biznis lan, pou nou kenbe biznis lan an sante, ou konprann? So, se yon sèvis nou toujou bay, nou gen lontan n ap bay sèvis lan. N ap kontinye bay li paske pa vrèman genyen l, ou konprann? Epi nou konprann Ayisyen bezwen, nou konprann Ayisyen bezwen sèvis sa, ok? So, moun nan te jwenn 10 dola, ok? Li di nou mèsi, ok? Se pa premye fwa l ap achte nan men nou. And then, sa se yon kòb ankò ke nou te, ke li te bezwen, yon 7 dola ke li te bezwen, li te koute l 1400 goud, ok? Ya, sa se yon kout videyo ke nou fè ke pou sèvis nou bay yo, ki se MonCash a PayPal, ok? Sa se diferan sèvis nou bay yo, se kat de kredi a MonCash, MonCash a Zelle, Zelle a MonCash, MonCash a PayPal, PayPal a MonCash, Zelle a MonCash e a Cash App, Zelle a Cash App e a Bank Haiti, Zelle a Cash Pickup, MonCash a Bitcoin, Bitcoin a MonCash, PayPal a Bitcoin, Bitcoin a PayPal, ok? Pou jwenn sèvis nou, w ap ekri nou, p ap rele nou, w ap ekri nou sou WhatsApp sou 443 545 09 70. Oswa w ap al sou Doctor Droid. Plis ekri nou sou WhatsApp paske nou pa vrèman reponn kesyon e nou sou Facebook nou pa vrèman reponn Messenger paske m kwè Messenger sa, nou pa fin twò konprann aplikasyon sa, se li pa ban nou mesaj yo an tan reyèl, men depi w ekri nou sou WhatsApp, w ap jwenn nou. Menm si n pran tan pou n reponn nou, paske n gen anpil moun n ap sèvi, w ap jwenn nou. Ok, so se pa premye fwa kliyan sa ap achte nan men nou. L achte plizyè fwa nan men nou, so se dènye tranzaksyon, li te bezwen 10 dola, nou voye l ba li, ok? Se te Doctor Droid nan, yon lòt fwa ankò pou yon lòt videyo. Tchaw, tchaw.